E, Jacqueline, mete w pilan wi Jacqueline, m pral fè w fè yon kou la mwen, mete w pilan pitit. Wè gade, wè ti madanm sa w wè k lòt bò a. Yo di m se yon magarèt, yo di m fi sa depi w bay komès li move pri l ap bat ou. Al lòt bò, al kot madanm nan paske mwen m anvi goumen jodi a. Al kot madanm nan, mande l konbyen l vann ti mamit di a. Si l di w 25 dola, di l si l pa bay li pou 3 ka pyas. Depi l manke fè zen ansanm avèk ou, manman w ap vin goumen pou ou cheri. Ale, m pral di l sa. An diri! Oh bonjou ti cheri. Machann, konbyen w vann ti mamit diri Sheila sa? Sa, 25 dola ti fè ti mamit diri a. Ou pa ba li pou 3 ka pyas? 3 ka pyas. Achte non cheri. Beni m, beni m. M p ap goumen a komès mwen menm. Oh, m mèt pran l? M bliye kòb mwen m ap vini. Oh, sa k genyen Jacqueline? Machann nan di m mèt achte komès la pou 3 ka pyas la wi. Li di w pran l? Oh, ala fi a mechan mezanmi. Te kwè e zen m bezwen fè avèk fi a. E sa l di m? E kay gèlè se kèk mannigans li gèlè m pral pou li, m al pou li. Wi madam. E, machann diri sa pa pitit mwen an di konsa ou rele l ou di l vin pran komès la pou 3 ka pyas? Oh! Non mwen menm m pa vin goumen a komès mwen menm se defann vin defann lavi m mwen menm. Depi y ap achte bagay la pou 3 ka pyas achte l kote m ka fè kont avèk moun mwen menm. E ti komès sa m ap vann dayè mwen ki fè komès la. Aww. Anben Jacqueline al lakay ou tande pitit. Pa vin fè m fè zen avèk malerèz la. Malerèz la e komès li l ap vann. Kite l vann komès li. M ale tande cheri.